Yo, konnen n bezwen kòb menn. Sa w panse si n al nan trafik la menn? Nou al nan trafik? Paske m gen 200 dola la menn, 200 dola ameriken, èske w panse m pap ka achte yon moto? 200 dola pou ta achte yon moto. Ah, mwen menm konsèy m ap ba ou menn. Èske kòb la pa wo? M pa konnen menn, 200 dola ameriken. M pa konnen, menm ke kòb la ta wo menn, kite kòb la la toujou menn. Tann lè w gen yon lòt 100 dola, w mete l sou li, w a achte moto a. Paske de jou an jou, kòb la ap moute, kòb la ap desann. Lè w, kounye a la menn, lè w gen 100 dola ameriken menn, konbyen kòb li ba ou? Li ba w 2070 dola menn. Kwè kite 200 dola la toujou. Bon, kilè sa menn? M al chanje 100 dola, 100 dola ayisyen menn. E 2070 goud wi yo ban mwen papa. Sa w di m la? M al chanje 100 dola ayisyen, yo ban m 2070 goud wi menn. 100 dola ayisyen avèk goud la, e pa menm bagay li ye? Yo pa menm non papa. Goud, e goud avèk, fò sa tande. Yo, sa k gen la menm? Ou pa janm pa an reta ou menm. Ah wè li men. L ap vann kòb. Gen bras wi papa, sa k pase? Bon, si m di nou la mesye, ou konnen, e nou twa k de bon zanmi. Kòman? Nou twa k de bon zanmi? Ya, nou twa k de bon zanmi. E, yon bagay m gen, men, piga n di moun sa. Malgre sa tou, yo ka arete m ladann tou. On pwojè m gen, mesye. M gen pwojè, n ap fè yon pwogram 400 dola ameriken. 400 dola ameriken men. Pwogram sa a, manje, moun pral ban brile nan manje. 400 dola ameriken. Fò ta di m te konnen. Kès byè pral. Men sa n ap bay moun yo menm? N ap tou janti, jan Don Mak di l la, n ap di, n ap bay manje. An konprenan. Nou p ap bay manje vre? Nou p ap bay manje vre. Bon monchè, tout kòb la ap ret nan men nou. Yo, bagay la bon wi men. Non, kounye a la, enben fò gen planifikasyon. Kounye a la, men sa n ap fè. Chak moun ki rantre, n ap ba l yon bidon dlo. E, pandan moun yo ap byen enjoy, ou konnen depi moun yo jwenn mizik, bagay. Bagay pwogram minui, inè. Alèz. Depi moun yo jwenn mizik, sa k rele bagay la, yo pa konn. M ap planifye a yon nèg ki pou vòlè bèl kòb. Nou menm degaje nou. Ok, m gentan wè ki nèg. Ya. Gon patnè, misye ap vòlè dèlko a e kouran ap toujou ret anndan. M gentan wè ki nèg. Non, misye fò nan sa. Misye bon. Misye fò nan sa. On patnè. E ankò, fò n planifye yon nèg ki pou kraze pwogram nan. Sa pa pwoblèm. Men non, men kounye a la, pou nèg la vòlè dèlko a, pou e kouran ka toujou rete, fò n gon bon alonj wi, mesye. Yeah, n ap bezwen anpil alonj wi, menn. Fò n gon alonj wi. Bon alonj wi. Yeah, n ap bezwen alonj, menn. M pa lakay ou. Mwen m lakay la wi, menn. E alonj m ta tcheke nan men, sa m te di a. Fò alonj lan ta bon, menn. Fò gen bon alonj. Di pou nèg la ta anndan. Wi, pou nèg la fin vòlè dèlko a, aprè inèdtan pase, aprè sa pou kouran etenn. Wi, aprè inèdtan pou kouran etenn. Kèl ide! Ou wè, pandan n ap pale de bagay alonj lan, avè manman m achte 2 alonj. Manman nèk mete l nan tèt li pran nan kouran. Baba!